Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Nou espere ke nou te dòmi, nou leve e ke nou anfòm. Nou retounen jodi an ankò pou yon lòt ti koze. Alò nou di Bondye mèsi pou pwoteksyon li, nou di Bondye mèsi pou lavi, pou jan li pwoteje nou e ke yon lòt fwa ankò nou kapab ansanm avèk mwen. Jodi an nou pral pataje e vèsè nou pral pataje avèk ou jodi an se Matye chapitre 7 vèsè 1, 2. N ap li l pou ou nan 4 lang. N ap li l pou ou avan an fransè. Ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés. Car on vous jugera du jugement dont vous jugez, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Kreyòl lan di, Pa jije moun pou Bondye pa jije nou. Paske Bondye va jije nou menm jan nou jije lòt yo. Mezi nou sèvi pou mezire lòt yo, se li menm menm Bondye va sèvi pou mezire nou tou. Alò sa se kreyòl lan ki di sa. Konnya, lè nou pran anglè a, Matthew 7 verses 1, 2, li di, Do not judge or you too will be judged. For in the same way you judge others, you will be judged, and with the same measure you use, it will be measured to you. Espanyòl la di, No juzguen a nadie para que nadie los juzgue a ustedes, porque tal como juzguen se les juzgará, y con la medida que midan a otros, se les medirá a ustedes. Ok, nou sot li pou ou Matye chapitre 7, vèsè 1 avèk 2, ki di nou pa jije. Gen moun ki di konsa, toutan 10 liv tè pa tonbe sou lestomak li, sa entèl fè m nan li enpadonab. Mezanmi, si Senyè a t ap gade sou sa nou menm nou fè l, yon grenn pitit li, li voye l vin mouri pou nou, yo souflete l, yo maltrete l, yo krache nan figi l, pou padon peche mwen menm avèk ou. Malgre sa nou kontinye ap peche toujou, li toujou padone nou, li prè. Li di depi nou vini li prè pou l fè nou gras. Vèsè an di, pa jije. Paske si w jije menm menm mezi ou mezire pou jije lòt la e konsa Bondye li menm tou l va jije w. Ki moun ou ye pou jije lòt lan? Bondye ka fè w gras, ou pa vòlè. Men tripotay pase w pa genyen. Bondye ka fè w gras, ou pa nan fònikasyon. Bondye ka fè w gras, ou pa nan adiltè. Men maltrete pitit moun pase w pa genyen. Retire timoun pase w pa genyen. Se pou m ka di w, menm jan Ayiti, nan peyi nou yo di, chak moun gen yon grenn zanno ka ofè l. Bondye ka fè w gras, ou marye, ou gen yon fanmi. Men lang ou se yon kouto de bò pou detwi lòt moun. Jezikri te di sa, Moun ki konnen l pa peche a, voye premye kout wòch lan. Sitou nou menm nan legliz nou yo, nou toujou, nou p ap pale ak moun, nou p ap ankadre jèn nou yo, men nou toujou prè. Pafwa nou konn fè yon revelasyon, revelasyon an pou pwòp tèt nou, se pou fanmi nou l ye. Men poutèt nou te wè yon jèn ladan l, yon jèn legliz lan ladan l, nou te gentan di jèn nan te nan tout bagay. Men ki koze sa mezanmi? Epi nou toujou gon langaj, nou konnen depi l pase si Bondye ap pete fyèl li. Mezanmi, se pa Bondye ki di à moi la vengeance, à moi la rétribution. Ou fè rèv ou, ou gentan entèprete l. Pafwa se pou ou l ye. Nou gon bagay nou di depi moun nan mete poud li peche. Pafwa, chak moun, gon jan w pa konnen yon paran li gon pitit, li gen pitit sa l trete l on jan, li gen lòt pitit la l trete l on jan, men sa pa vle di pou otan l pa renmen tout pitit li. Mesaj pa met poud lan gen dwa se sèl pou ou li ye. Men lòt byeneme an figi l lwil, figi l plen grès. Si l pa pase yon ti poud, grès plen tout figi l la. Humm grès plen tout figi l. Ou vle l rete konsa ak vizaj li. Tandiske se ou menm ki pran poud lan pou yon idòl. Sa vle di, revelasyon sa se pou ou li ye, paske poud lan son idòl li ye pou ou, ou pap soti si ou pa wè poud lan, fò jwenn li, epi ou fè kòlè, ou prèt pou pèdi sali w pou poud lan. Mesaj sa se pou ou. Mezanmi, an nou pa jije, paske si Bondye tap jije, mwen menm avèk ou, nou pa tap la. Se pa mwen menm ki tap jwenn chans pou vin pataje pawòl avèk ou jounen jodi an. Se paske Bondye li son Bondye de gras. Li son Bondye d'amour. Wi nou konnen tou li son Bondye lè l fache. Pèsòn moun pa ka kanpe. Men li pa voye nou jije pèsòn pou li. N ap viv pa la gras. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don gratuit de Dieu. Sispann pouse jèn yo, sispann fè yo konnen levanjil la son lanfè. Nou enpeche moun yo rantre kay Bondye. Mwen di erè nou prèt pou lapide. Si Senyè a ta fè nou menm bagay. Panse sa byen. Panse kijan w te ye ou menm lè w te jèn. Li menm Bondye ba l chans. Li vin legliz. Pafwa l ka fè yon erè men l tande lapawòl. Ou menm kòman w te ye lè w te jèn? Kijan w te ye? Kisa w te konn fè? Bondye annik jis fè w yon ti gras, ou pran pòz ou se senyè sou tè, ou se sent. Depi kilè? Depi kilè? Mezanmi, jèn fi, jèn gason, pa di pou pastè, pou madan pastè, pou entèl ou pap fè levanjil. Levanjil la pa pou yo. Si levanjil la te pou yo, yo tap pataje l avèk ras yo, se pat nou menm ki tap jwenn li. Men kòm lòt yo te refize l, Bondye fè nou gras, nou menm nou benefisye l. Ann jere l byen. Ok, ann jere levanjil la byen. Ann pa gade sou moun. Jezikri te konnen tout sa e sak fè li di. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Se pa pastè entèl, se pa madan pastè entèl ki chemen an, men se Jezikri. Ou menm k ap jije, pa ret tann koze w ak Letènèl. Ou menm avèk bouch ou, si tèlman w sen, anvan lontan w annik pale la w ap bwè ti dlo w ap ranpli. W ap mete moun deyò legliz. Prepare w pou jwenn ak mèt legliz lan, ki se Jezikri de Nazarèt. Ou menm ki pa t konnen vèsè sa, jodi an m pataje l avè w. Kilè w te jij? Gad on koze! Ne jugez point. Hum! Men mezi w mezire pou mwen, pou jije lòt lan, se avè l yo va jije w tou. A bon entendeur, salut. Que Dieu vous benisse. N ap wè ankò pou yon lòt ti koze. Bondye avè w.